Direksyon Okap ap pran la a pa bon ditou. Okap gon wout l ap pran la a, li pa bon ditou. Okap gon wout l ap pran la a, li pa bon ditou, ditou, ditou. Depi kèk tan, gon seri de bagay k ap pwodui nan dezyèm vil peyi an, kote ke lajistis ta dwe sezi l de dosye sa yo, pou limyè fèt e pou moun ki sipoze anben purje pèn yo pou yo purje l, men ou pa janm wè anyen ki fèt. E chak fwa genyen de bagay k ap fèt nan yon milye kote ke lajistis ta sipoze aji an konsekans e ke sa pa fèt, enben ap toujou gen lòt bagay k ap fèt paske nou vin nan yon veritab dezòd. Yè, pandan m monte sou yon gwoup WhatsApp, epi m pral tonbe sou yon link videyo. E se konsa m antre nan link lan. Les premières secondes de cette vidéo plonje m nan yon kolè inattendue. Mwen fache, mwen enève paske mwen di tèt mwen pa gen anyen ki ka jistifye trètman sa a ke m wè de moun t ap bay yon jèn gason sou yon motosiklèt ki genyen yon fi dèyè li avèk yon timoun. Nan espas lan, mwen remake genyen yon machin ki pran dife. Mwen remake prezans ponpye. M pa genyen vrèman de imaj ki di m men sa k te fèt avan, paske mwen plis kwè sa k fèt la s on reyaksyon. Videyo sa, m pa antre nan yon demach jounalistik kote ke m pral eseye fè ankèt, m ap pale an vèti de ti bout videyo ke m wè a, san ke m pa pral fè anyen avèk eksè. Men m ap gade tou, nan yon paj ki fè yon piblikasyon, gon moun ki kòmante ki di ke jenòm motosiklèt la, misye te kòlte yon sapè ponpye. Bon, men kounya la ki rezon misye pa gen dwa, si sa te fèt vre, paske mwen m pa t la sur les lieux, si sa te fèt vre, men kisa ki pouse misye ta pral kòlte yon sapè ponpye? Sa vle di gon sèn ki t ap dewoule. Menm si misye ta kòlte yon sapè ponpye, m panse ke lapolis kòm enstans ki la, ta sipoze fè tout sa ki dwe fèt si y ap kenbe misye, depandamman de kisa k te fèt, pou ale avèk li la, epi pou gade kisa bagay la ye, si misye dwe purje pèn li, etsetera. Men reyaksyon m t ap gade yo, kote ke genyen de moun ki ap lave men yo nan vizaj. Mezanmi, sa pa fèt. Sa pa fèt, sa pa fèt, sa pa fèt. Ditou, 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 ditou. Sa pa fèt. Menm yon timoun ou gen lakay ou, ki se pitit ou, menm si se yon timoun ki rete avèk ou, bon, sa se ankò yon lòt rezon pou pa ta fè l, paske se yon timoun ki rete avèk ou. Kèlkeswa sa timoun sa a ta fè, li pa merite trètman sa ke m wè moun sa yo t ap bay jenòm nan, jan n ap gade nan videyo a. Se tankou se yon vòlè y ap bat, tankou se yon bandi y ap bat. Y ap lave men nan figi misye. Gwo kalòt ap tonbe pandan l sou yon motosiklèt. Ki pizè, medam, mesye, jenòm sa a ki kagoule, m pa konn kisa l ye, èske se yon sapè ponpye, m pa konnen. Paske videyo a pa sifi pou m konnen kiyès li ye. Misye parèt avèk yon pikwa, epi misye al djake zo kòt. Mesye, lè m tonbe sou pati sa, kè m kase. Si tout fwa misye ta fè yon bagay ki andeyò de la lwa, m panse ke lapolis ta sipoze entèveni, si se kenbe n ap kenbe l, depandamman de kisa l te fè, n ap kenbe l pou n fè apèl a lapolis, si tout fwa pa t gon prezans polisyè nan espas lan, epi pou ke lapolis kapab mennen misye bay lajistis pou sa ki dwe fèt fèt. Men trete yon moun nan nivo sa a an plen piblik, jis imajine ke pa t gen kamera. Jis imajine ke se te nan fènwa, lannuit. Sa k te ka pase? Mwen menm, gon kesyon m ta renmen poze a moun sila yo ki fè zak sa a. Èske si yo t ap gade yon imaj konsa, swa an prezansyèl oubyen a distans, de moun, menm si yo ta de polisye k ap trete on zanmi yo, on fanmi yo konsa, ki konpòteman yo t ap gen? Ye avè nou m ap pale. Nou menm ki t ap lave men nan figi misye la, bay kalòt, patnè a pikwa ki t ap djake misye tankou se yon nèg k ap travay latè. M ta renmen konnen, èske si nou t ap gade yon imaj konsa, se ta yon zanmi nou, frè nou, pitit nou, kèlkeswa sa moun nan te ka ye pou nou, pou nou t ap gade yon imaj konsa, ki konpòteman nou t ap genyen? M panse ke imaj sa yo, yo pa bon ditou. M vin remake isit nan vil Okap, tout moun panse yo se chèf. Sa vin fè ke yo aji nenpòt kòman, yo fonksyone jan yo vle. Èske nou ka viv nan yon peyi konsa? Pandan ke peyi a deja chaje pwoblèm, deja chaje yon pakèt bagay, pa gen wout, pa gen sante, edikasyon pa bon, kèlkeswa ang nou ta pran bagay yo la, li konplike. Epi lè n genyen de moun ki ap aji konsa, se anpire sitiyasyon an. Mwen menm kòm moun Okap, k ap viv Okap, ki gen mikwo, m pa ka rete san m pa denonse zak sa a. E menm si moun ki fè aksyon sa yo, se ta tonton m, se ta frè m, se ta papa m, se ta kouzen m, se ta zanmi m, m sipoze denonse zak sa a. M pa oblije konnen moun ki viktim de sa pou m denonse l. Kap Ayisyen pa t sa a m ap gade jodi an la. Donk li pa sipoze tonbe la. N a kite yon kòmantè pou di mwen kisa nou panse de video sa. Mèsi tout moun, se te Dekouvèt Show. N ap kwaze nan yon lòt video pou n pale de yon lòt sijè. Babay.